Hey non pa m se Fadji. Nan dènye videyo m te poste, gen anpil nan nou ki te mande pou mwen montre kijan mwen fè kèk nan egzèsis mwen yo. So jodi a m deside montre nou kijan pou nou travay devan ponyèt nou. Se yon egzèsis anpil moun renmen fè e se yon egzèsis tou ke anpil moun pa konnen kijan pou yo fè l. So lè w ap travay devan ponyèt ou avèk yon altè, li vrèman enpòtan pou ou konnen nan ki pozisyon pou w kite men w. So si w ap gade nan videyo sa, w ap wè mwen kite men m tou prè kò m. So, m pa mete men m deyò, m pa ouvè men m nan fason w ka wè anpil moun fè egzèsis sa. Epi tou, ou ka wè ke mwen kanpe dwat, mwen pa bese do m. Paske lè w bese do w, vrèman, ou p ap travay ponyèt ou, paske gen anpil lòt misk, misk nan do yo, se yo menm k ap kontrakte pandan w bese do w lan. So, si w kanpe dwat e w kite men w pi prè kò w ke posib, se lè sa a w ap travay devan ponyèt ou. So fè m konnen si w renmen ti kout videyo sa yo, ou kapab swiv paj sa a, epi tou ou kapab abòne avèk chanèl YouTube mwen ki se Fitness Creole. E m ap di w mèsi, a la pwochèn.